Nou trè bèl jodi. Mèsi. Vrèman dezole, tèlman fè m wont. Ah, bon, ki pa janm, m pa konnen granmoun nan, lè l rete, li ta fè estera. Ah, talè a m ap soti la, m di granmoun nan, m kite ti manje pou ou, wi, papi, pou l ka pa pale, a tout sa l pale, m di, kot sa w mete sou ou la pou soti la? M di papi, l fè cho, l fè cho. Ou antrave ak granmoun. Ah, granmoun sa, li dwe konnen ansyen tan pou moun pot jip la. Bon, ou fèk vini, li pa vle w mache konsa. E lè m ta di w m ap mennen w al vizite yon lòt kote, yon lòt ti zòn? Ou wè m prale, ou wè m mare, m mare a granmoun nan. Èske w wè m mare a granmoun nan? Jan m wè granmoun sa dwòl sa, mwen m pa t ap vin lakay ou paske depi nou vini, m di m ap antre, granmoun nan pouse m. Oh, kot m pral la? Bann agrena. Pa okipe granmoun nan. Pa okipe granmoun nan. Bon, mwen, chak jou granmoun nan joure m. Oh, oh, m pa ba nou blag. Aprè l kouri dèyè m a bout baton an. Hey! Mwen tèlman sezi. M kouri, m kouri, m kouri, m kouri. M rive anndan m ap kouri. Oh, oh, granmoun nan pa konn laj ou? Li genlè pa konn laj mwen. Li genlè konnen m an bèso toujou. Li genlè konnen e 18 an m gen. M fèk gen 18 an, m fèk majè. Ebyen, ok. Se sa k fè l konsa, wi. Pandan n ap fè yon ti kite wi, epi nou pral chache yon bagay pi chache yon bagay pi devan. Ebyen, m ap tann nou. Ou pa pral avè nou? Non, m ap fè yon ti chita, medam, nou konnen. Ah, m genlè mache twòp. M konnen m pa abitye nan zòn nan. Mache paske m pral montre w kèk kote. Ah, m poko ka mache non. M ap fè yon ti chita. Ebyen, ok. Ebyen, ok. Dakò, bebe. M ap tann nou la wi, pa bliye m non. M konnen nou depi n ap kale kò nou, nou p ap sispann. Gade son devenn ki vin pou mwen. Fanm pa janm kou linèt sou mwen. Annik parèt pou disparèt. Jodi a fè m demen kite m. Yo fè m avi pèsekite m. Fòk lanmou te resipwòk. Tout te konn ban m bakòp lè m anvi stòp. Son plizyè n ap fòk. Relasyon de nos jours pa bati sou lanmou. La pou tou li. Salut, jeune homme. Ou gen rezon ki fè w pa reponn paske.